Sa fèt, sa fèt, se Doctor Dread, nou retounen ankò pou yon lòt videyo. Fwa sa n ap pale de debit card oswa credit card a MonCash, ok? So nou bay sèvis debit card, credit card a MonCash, ok? Sa se yon ayisyen ki peye nou 80 dola pa debit card li. E ayisyen sa li menm li sou yon sèvis ki rele Payoneer ki ba l yon kat pou l fonksyone. Donk li fè kat lan, li pran kòb la de kat li an epi nou ba l MonCash, ok? So nou gen mwayen pou ka fè w peye, pou nou ka fè w resevwa kòb la sou MonCash. W ap ekri nou sou +1, sou WhatsApp sou +1 443 585 09 70. Se +1 443 585 09 70. Ok? W ap ekri nou, w ap ekri nou sou sa. Epi tou nou menm n ap fè w jwenn kòb la pa MonCash. Ok, fòk tout bagay sou non w, fòk kat la sou non w, so fòk n ap verifye tout bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di nou p ap pran kat moun, nou pa bezwen konnen si w gen aksè a kat moun nan, nou pa bezwen konnen si kat la pa sou non w, ou pa menm bezwen ekri nou, nou p ap okipe w. Ok? So, depi kat ou sou non w, depi tout afè w sou non w, nou ba w aksè pou w ka pran kòb ki sou kat la epi voye sou MonCash Ayiti, ok? So, men n ap fè yon verifikasyon pou n make sure ke tout bagay sou non w, ke se pa kat moun ou pran, ke se, ni ke se pa vòlè w vòlè kat la. Ok? E sa se paj Facebook nou, se Doctor Droid. Depi w ale sou Facebook, ou tape Doctor Droid, w ap jwenn nou. Ok, swiv nou sou Facebook, nou toujou pataje tout sa nou fè sou Facebook. E paj la look like this one. So, paj la gen 2000 moun k ap swiv li. And then, ou ka ekri nou sou WhatsApp sou +1 443 585 09 70. E pa bliye nou gon aplikasyon sou Play Store ke nou fenk devlope ki pèmèt ou konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin, Bitcoin an Dogecoin, dola an Dogecoin, Bitcoin an Ethereum, dola an Ethereum. Ok? So, li sou Play Store, li rele Bitcoin and Dogecoin Calculator. E n ap mete tout lyen sa yo anba nan deskripsyon videyo a, so w ka klike sou yo si w enterese. Ok, men, so, sa pou n fè, e pou rezon ki fè nou fè videyo a, se jis pou n pale de kat de kredi, kat de debi a MonCash, fòk li sou non w, fòk kat la sou non w pou n fè sa pou ou. Ok, se te Doctor Droid, nan yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.